Manifestasyon dewoule trè byen. Mwen t al pran manifestasyon an depi Jivena epi m t ap moute avè l san ensidan. Ke mwen t avèk tout militan Petyonvil yo. Mwen menm mwen vin monte machin mwen, m vin kanpe pi ba Giant lan. M kanpe pi ba Giant lan avèk yon ekip militan epi te gen Radyo Ginen ki te la tou. Epi gen yon mesye, yon mesye wo ki parèt, li di m konsa ke se pa dat non, yo di m ou pran manifestasyon an depi Jivena. M ap chèche w lontan la wi, paske m gen misyon pou ou. Yon lòt ti moman lè m gade li avèk yon ekip. Yon ekip mesye. Epi, menm kote a, mesye Petyonvil yo, tout militan Petyonvil yo, yo mete m nan mitan. Yo di l, nou pa konprann sa w ap fè la. Fi a lakay li, nan lakay li, li pa lòt kote. Petyonvil se lakay li, tout biznis li nan Petyonvil. Epi w ap vin agrese l. Li di, m pa konn sa n ap di a non, se yon misyon m genyen. Epi, menm kote a, tout militan Petyonvil yo di m kase tèt tounen pou m al moute nan machin mwen. Epi, pandan m ap kase tèt tounen pou m al moute nan machin mwen, li menm avèk yo prèske yo 10. Epi menm kote a, yo tonbe ap kalonnen wòch. Epi gen militan Petyonvil ki pran wòch nan do, paske militan yo te kouvri m, pou wòch yo pa t pran m. Epi sèlman gon kout wòch mwen pran nan pye, apre sa m pa pran anyen, mwen très. Se pa sa, m ap di sa, se pa sa ki pou fè m entimide m. Se pa sa k pou fè m kontinye ap goumen. Pou m ap mande depa Ariel Henry san kondisyon, san pèdi tan. Paske moun sa yo deside ke yo pa vle moun revandike. Mwen menm, mwen fèt kare ap revandike. Mwen fèt kare ap mande depa Ariel Henry san kondisyon, san pèdi tan. Paske Petyonvil se lakay mwen. Tout biznis mwen nan Petyonvil, kay mwen nan Petyonvil. On moun pa ka entimide m. Si gen yon manif nan Petyonvil, ke m pa ka kanpe gade l, m pa ka al ladan l. Magalie Habitant. Fè m bat bra. Magalie Habitant. Wi. Ou di se yon mesye wo, èske ou idantifye l a yon gwoup politik ou a yon sektè, e moun ki atake w la? Non, mwen idantifye l. Mwen idantifye l. Se kiyès li ye? Li sòti Filipo. Se yon ekip mesye ki sòti Filipo. An soti Filipo, men w pa konnen si li gen yon sektè ki kache dèyè li oubyen si se li menm, apa èske l gen yon apatenans politik oubyen se petèt yon regleman kont li gen avè w? Non, li gen avè yon apatenans politik. Paske se tout kesyon sa y ap poze l Petyonvil. Mwen ta, li, lè l vini, tout moun ap mande ke kòman fè l atake m konsa, paske l gen yon misyon byen detèmine. Men li pa reponn, li pa di anyen. Non, paske mwen menm mwen te pran machin, mesye yo te mete m sou moto, yo mennen m nan machin mwen, ekip militan Petyonvil yo. Alò ou di ou pran yon kout wòch nan pye, se sa? Wi, nan pye m. Ok, men se pa grav, ou pa al lopital, ou kontinye mache? Non, non, li pa grav. A ben ok, a ben dakò. Mèsi anpil. Mèsi paske nou te prete m gwo medya sa a pou m te pase vwa m.